Gracias a Dios. ¿Y su familia? Todo bien, gracias al Señor. ¿Y tú qué tal? ¿Y qué me cuentan ustedes? Ah, y aquí está tranquilo, sabe cómo está ahí. ¿Y cómo están llevando esto, la pandemia, la situación? Amor, tú sabes, ¿cómo entonces? Yo, yo, gade, gade. Yo, w ap pale ak fanm nan menm, pa m sa w ap di la menm. Non, m ap pale pou ou, chouchou. Yo koze m ap koze ak fanm nan pou ou. Bout may pou ou, ou konn pale ak fanm nan, m tande sa w ap di a tou, apa. Koze w ap koze. Respè. Ah, se pitit a la manman, W ap pale ak fanm nan la, m la menm, pa m tande sa w ap di la menm. Non, monchè, e pou ou m ap pale, chouchou. Ou ap pale, wi. Pou ou, pou ou m ap bay dyalòg la, apa. Chita la, epi konnen isi a vin nan pla menm, apa. Men pawòl, wi. Super! M ap tann li. Apa sa ou te di, chè, papa, wè, fè. Pale non, ba yo, ba yo granmoun. No hay de otra. Mirando la situación. ¿Ustedes qué hacen? ¿Qué me cuentan? No. Hace tiempo yo estoy sentado ahí, esperando a usted, yo no te vi a usted. Yo, sa l di la, di m non. Fò di m sa l di yo tou, apa. Non, monchè. Ok, non, monchè, bon pawòl la ban m pou li di m li renmen w, men. Li di m li renmen w. Español, ¿eh? Non. Porque están murmurándose. ¿No habla español? Non, elle no sabe hablar. Sa l di la, li di l ap fè l avè m. Li di li renmen w, papa, l ap fè tout sa, tout sa w vle l ap fè avè w, papa. Nèt. Ale, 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 ale. Bon sou mwen. Ale, ale. Èske w sabe hablar español? Ella no. No, sabe, estaba hablando conmigo. Pero dime lo que estaba hablando, tradúcemelo. No, tú sabes, él es mi amigo mío, pero como él no se presentó ahí, él no escucha. Pero él me dijo que, oh, tú estabas hablando bien. Yo le dije, sí, yo estaba hablando bien. Ey, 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 m tande l di ami. L ap al Miami avè m. Mwen se vwayaje, li pral Miami avè w apa. E sa l di m la, li pral Miami avè w. Pral gon blan nan men bòs la. Li pral Miami avè w. Blan se se. Pale, pale, tout fanm ap renmen sa. Pale. Bueno, amor, yo quiero salir contigo un día, ¿sabes? Porque no se puede, tengo novio. No. No me digas eso. Sí, sí, sí. Es una relación reciente, estoy conociendo a alguien. ¿Verdad? Sí. Ay, amor. Tú sabes que te quiero mucho. Mucho, sí. Pero no se puede hacer nada porque conozco novio y no lo puedo decir. Esa novia que tiene, eso no, él no va haciendo nada por ti, amor. Él no va haciendo nada por ti. ¿Cómo tú sabes que no hace nada por mí? Ah, yo sé lo que él no va a hacer nada. Es como solamente cuando él está caminando la calle, caminando. Saludos a la gente. ¿Cómo está todo ahí? Está bien. ¿Ok? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa ahí? Se pa menm konn sa moun ap di menm vin pale ke. ¿Qué es lo que ese tipo que está hablando ahí? Ya para, ou konnen tou menm. Se pa m konnen ke nou de twa, de twa. Sa misye ap fè? Sa li fè la? Sa li fè la? Pa sa misye fè la? Pa sa misye fè la menm menm non? Pase nèg ap pase. Menm si ta vin sou fè gwo pil ki pil la vin depeche moun ki ap fè bagay ap fè a menm. Ah, loko. Loko, loko, loko. ¿Qué es lo que tú tienes ahí, mi amor? ¿Estás chupando algo? Eso, qué bueno. Pa pase w ap pase. Pase w ale. Amor, no llevando. Ese tipo está loco, eh. Está loco, está loco. Llevando. ¿Te conoces a ellos, mamá? ¿Te conoces a ellos? No. ¿Y por qué tú estás siempre cerca de ellos? Con la gente que usted no conoce. No lo sé, simplemente lo vi tan simpático y me llamó la atención y me senté como dos personas. Ya, ese tipo está ponga cómodo, está cómodo ese tipo. ¿Y ese tipo qué es lo que te pasa? No no está loco, no. Él está loco. Kote nou wè moun kanpe vin fè, vin ranje tye djòl nou sou moun nan. Ki vòlè k ap mache la, nou pa pral travay, nou bezwen fanm. Chapolo, no te ponga, no. No te ponga a gritar, no. Mwen Tchapoul, m pa vle poul lanmou. M pa vle poul lanmou. Chapolo. Mira, ve ahorita, está caminando en la calle, después lo ve a mi ahorita otra vez, va tirando algo a mí. Claro, porque él no está trabajando, amor, caminando. O sea, es un vago. Yo di mwen sa k genyen, fanm nan poko di li pa renmen l, li ale. Monchè, fanm sa, ou konnen fanm nan renmen, monchè. Fanm nan Miami a, oh. Ou te pale avè l, monchè. E pou m pale avè l, ou konprann mwen? M pale avè l pou ou, fanm sa, li renmen anpil, wi. No sabe, no sabe hablando español, estaba diciendo. Sí, te sabe hablando mucho, yo estaba diciendo, sí, tú sabes hablar mucho español. Óyeme, mi amor, párate ahí. Dame todo lo que tú tienes ahí, dámelo. Dámelo. Muévete, muévete, dame todo lo que tú tienes. Oye, mi loco, párate ahí, coño. Vamos, fuera. ¿Por qué tú estás sentada así? Pero yo no me voy con ellos. Yo no me voy con ellos. Yo solo en la calle. No, no, no te pongas miedo. Claro, puede ser porque no tiene miedo. ¿Y por qué tú tienes miedo conmigo? No, vamos, vamos. No te pongas miedo, vamos. ¿A dónde tú vives? A Manzana 2. Vamos. Estoy nerviosa. No, no, no. No te pongas a gritar también. Vamos. Te lo llevo. Oye.